Mwen salye nou, kòman nou ye? Jodi an, mwen vini avèk yon lòt ti videyo pou nou. E videyo jodi an, se yon ti videyo m ap montre nou yon remèd ou kapab fè pou grip avèk tous. Pase m konnen nan moman fredi an la, gen anpil moun ki gripe. Ki gripe, lè fini tous lan, w ap touse. Grip se yon bagay moun pran grip nenpòt lè. Ou gen dwa nan epòk chalè ou gripe. Nenpòt ti pousyè ou gen dwa pran ou gripe. Epòk fredi menm menm se pa pale. Lè moman sa yo rive ou menm fò w konnen ki remèd pou fè. Sa ka rive, ou gen dwa fè yon remèd epi l pa mache, ou toujou fò w toujou eseye yon lòt paske w pa janm konnen. Paske m konnen gen moun lè yo gripe, grip la tèlman tache nan lestomak yo, lè fini y ap touse ankò. Gen moun ki konn tèlman touse, tous lan tèlman sèch. Yo rete pou, yo tèlman touse, lestomak yo fè yo mal. Men, remèd sa m pral moutre nou an la, al fè l, n a ban m nouvèl. Paske, remèd sa lè m fè li, se li ki ede m avèk tous grip. Nan moman sa, ou gen dwa fè remèd sa, epi ou fè l, epi ou mete l nan frijidè. Oswa ou gen dwa fè l sou, ou gen dwa fè li, ou mete l nan frijidè, paske se yon remèd ou ka pran l nenpòt 3 fwa pa jou. An pasan, m ap di ou menm ki fèk vini sou chanèl sa, m ap mande w, m ap di w byenvini sou chanèl Pla Kreyòl la, m ap mande w ou menm ki fèk tonbe sou chanèl lan, m ap di w byen, abòne ak chanèl lan. Klike sou ti pous la, kite yon like, kite yon kòmantè, m ap vin reponn ou. Wi, wi, e remèd m ta pral di, avan m bay remèd lan, m ap di pou tous, paske m konnen gen moun, lè y ap touse, tous la konn tèlman rèd, sitou leswa. Ou konn leve mitan nwit, ou pa konn sa pou fè, ou tèlman touse. Mwen menm, premye bagay m ap di w pou fè, eseye chache yon, paske mwen menm m konn fè l, li konn ban m yon solisyon. Paske m konn leve mitan nwit, m konn tèlman touse. Epi, lè m fè l, apre yon 2, 3, 5, 10 minit, w ap jwenn yon solisyon. Premye sa pou fè, lè w leve mitan nwit oswa ou menm li te mèt pandan jounen tou, ou lakay ou, ou wè w tèlman ap touse, sa pou fè, w ap chache yon twal, yon twal ki, e pa twal ki swa non, w ap chache yon twal koton, li te mèt se yon moso sèvyèt oubyen yon mayo ki koton. Bon, kèlkeswa twal li ye a, depi se yon twal koton li ye, men fò l pa swa, paske si l swa, li p ap bon. W ap chache yon twal, epi w ap pran l, ou vlope kou a avè l. Ou kite kou a byen vlope. Paske lè w vlope kou an, epi kou a ap rete cho, apre sa, apre yon ti tan, w ap wè, w ap kòmanse, w ap wè tous la, ou p ap touse menm jan ankò. Paske mwen menm, m konn leve mitan nwit. Tous, m konn gon tous ki konn tèlman raje. Son se sa m konn fè. M chache yon twal epi w vlope kou a byen vlope epi w kite l. Ou te mèt santi w cho, kite l la. Depi kou a kòmanse cho, byen cho, epi w ap wè w ap kòmanse soulaje. Tous la, ou p ap santi, ou p ap, jan w te konn ap touse a, ou p ap touse konsa ankò. Ou mèt al fè, ou mèt fè sa, w a ban m nouvèl. Pase lè mwen menm, gen de tous m konn genyen, monchè, o. Se pa sa m fè. Apre sa, m konn gen de fwa lè m konn gen tous, m konn eseye pran yon ti kleren oubyen yon ti wonm, e kleren oswa wonm jan yo di l lan, m konn eseye pran yon vye ti tak, m eseye bwè l, jis pou l ka pase nan gòj la, pou gòj lan ka, pou tous la ka mè fon ti diminye. Ok, m konn eseye fè l tou, men twal la, lè w pran twal la ou vlope kou an, sa a se yon lòt bagay. W ap jwenn yon solisyon kanmenm, tous la ap diminye. Ok. Bon, remèd m pral ba nou pou tous la ankò, kòm n ap gade nan laptop la la, n ap wè kokoye. Ok. Kokoye se yon remèd ou ka pran kokoye an, tankou ou ka achte yon kokoye, epi depi kokoye a gate, pa sèvi avè l. Tankou si n ap gade imaj sa a ki la, sa m wè se yon kokoye, jan m wè l la, m wè sa se yon kokoye ki gate. Tankou lè kokoye a gate, depi w wè po a, po sa ki sou kokoye a, li pa gen po nwa a, lè w fin koupe kokoye an, epi lè w kase l, epi lè w wè l sòti, l sòti tou pouri, lè w ap gade la, w ap wè ti po nwa ki rete, epi rès po yo, yo tou sòti nan po kokoye an, pa itilize l. Paske lè sa po kokoye a pa bon. Men, si w kale kokoye an, ou jwenn li konsa, kokoye sa bon, ou ka sèvi avèk li. Kounye a, sa w ap fè ak kokoye sa, w ap pran kokoye a, w ap graje l. Kounye a, lè w fin graje kokoye sa, kounye a, ou pral bezwen zoranj si. Zoranj si an Ayiti yo rele zoranj, Ayiti se lè machann yo ap vann zoranj sa yo, se zoranj komen yo vann. Men, se vrèman bon zoranj si a pou ta jwenn, pou ta fè remèd. Bon, kanmenm, si w jwenn zoranj komen nan, li, se li w jwenn, ou ka itilize l, wi. Men si w te ka jwenn bon zoranj ki si a menm, ou te ka jwenn li, li te ka pi bon. Kounye a, lè w fin graje kokoye a, epi ou jwenn zoranj si a, sa ka rive. Si zoranj yo gwo, ou gen dwa jis pran 2, paske m konnen gen zoranj si k konn tèlman gen dlo, sa pral depan de gwosè zoranj si a. Men si zoranj si yo pa gen dlo, ou gen dwa jis itilize 3 grenn zoranj si. Ou pran ji an, lè w fin graje kokoye a, ou prije l, ou pran dlo koko, ou pran ji kokoye an, epi ou mete, ou prije zoranj si a, ou mete l ladan l. Kounye a, ou pran, si w te jwenn siwo myèl, e pa siwo myèl non, siwo kann. Si w jwenn siwo kann, li ta pi bon toujou. Ou pran siwo kann, ou mete l ladan l. Men si w pa jwenn siwo kann nan tou, sa pral depann nan ki peyi ou ye a, paske gen de kote ou pap jwenn siwo kann nan. Si w aletranje, siwo kann nan gen dwa difisil. Men, si w pa jwenn siwo kann nan, ou ka toujou itilize siwo myèl. Sa se siwo myèl m ap montre nou la. Nou ka toujou itilize siwo myèl la. Men, siwo kann nan, si n t ap jwenn li, bon, se sa nèt. Bon, kanmenm, m konnen nou tout moun p ap jwenn li. Ok, bon, remèd sa a ou ka ap fè l, ou ka, lè w fin met siwo myèl la ladan l, ou gen dwa pran yon kiyè nan maten, yon kiyè a midi, yon kiyè leswa. Men si w pa graje, si w pa gen, si w pa vle graje kokoye a, ou gen dwa blende l tou. Lè sa a, w ap koupe kokoye a piti piti, ou mete l nan blender. Apre sa, pandan w fin mete l nan blender a, ou prije zoranj si a, ou pran ji zoranj si a, ou mete l ladan l. Apre sa, ou tou mete siwo w ap mete a ladan l. Apre sa, ou blende l. Kounye a, lè w fin blende l, epi w ap byen prije l. Men m plis renmen lè w graje kokoye a. M plis renmen lè w graje l la, paske lè sa w tou pran ji kokoye a, ou mete siwo a ladan l. Men lè w tou mete siwo a pandan l ap blende a, li pral, li gen dwa mal pou, li gen dwa mal pou pase, pou, wi, pou pase, pou retire ma a. Men konsa tou, ou gen dwa blende l tou, sa pral depan de ou menm. Ou gen dwa pran siwo a, ou gen dwa pran graje l, ou mete l nan blender. Ou blende l, di-j, ou blende l, ou mete ji zoranj si a ladan avèk siwo myèl lan. Lè w fin fè l, w ap wè l tankou yon siwo. E tankou yon siwo l ap ye, epi ou gen dwa pran yon kiyè nan maten, yon kiyè a midi, yon kiyè leswa. L ap ede w anpil avèk grip lan. Paske nan moman sa yo la, m konnen grip la li menm se dega l ap fè deyò a la. Ebyen, se ti videyo sa m te gen pou nou jodi an, non ti remèd grip. N ap wè nan lòt videyo. Bye tout le monde, à la prochaine nan lòt videyo.